Li bon, koze ponponp lan rive trè lwen paske tout kote m. So, mari m pa la, m pwofite le tan pou m gade tout sa m te genyen nan bouyon m pou m lage, paske m te gon strès ki t ap kale m. Se yon ti live m fè a fanatik mwen yo. Defwa m bezwen nwi l, m bezwen anmède li, ba l nan nen l, m ponponp, li menm li konn kote pou l ponponp mwen. M wè koze ponponp lan rive trè lwen paske tout kote m rive, wi, pa sere ti ponponp lan non, bay Papi ti ponponp lan pou mwen. M tèlman sezi, bagay ponponp lan rive lwen. So, men kote nou t ap jwe an timoun. Sa a se sa k te leve jwèt la k fè m te fè yon videyo, m te lage, men se te nan yon vlog jwèt la te kòmanse. Li gon seri de gwo bag nan dwèt li, bag yo k ap kase dwèt mwen, bag yo ap kraze men m. Wè la, m mete l lan, m di konsa fanatik yo ap byen wè moun ki pèdi an. N ap byen fokis, n ap byen gade, n ap wè kiyès ki pèdi. E m fòke Papi. Li tan koken, li toujou ap pèdi epi l ap fè koken. La nou met speed nan jwèt la. Nou mete speed, nou ka gade, nou wè la, malgre videyo a lan, men jwèt lan gen speed, n ap frape. Nou poko konn kiyès k ap pèdi. Jiskaprezan la, bon, kiyès ki pèdi timoun? Èske se mwen oubyen èske se Baby? Li kouri vin anbrase m pou m ka pa twò konprann. Kiyès ki te pèdi timoun? Pandan m ap ri, m wè m gon ti pay ki kole nan dan m. Men m potko al bwose non. Se nan douch nou ta prale epi nou di pan nou jwe avan. Kote w wè m ye la, jan n wè ti figi m byen bèl lan, m fèk leve nan dòmi. Mesye sa tèlman funny. San li pa bezwen konn anyen, men li bezwen ti bagay la lengle nan dan m. Mwen menm m ap ri. Li bezwen retire lapwent sèvyèt la. Bon kounya si kò Belone li te parèt. L ap kenbe ti pwent tankou se yon fanm k ap bare chouchoun li. Si kò Belone li te parèt. Jiskaprezan ti pay la poko janm ka sòti. M di, a baby, al chache yon kwidan pou w ka vin retire l pou mwen. Men kote l al chache kwidan, li vini avèk yon gwo sèso. Li vini avèk yon gwo sèso pou l rache dan m. So li gen plezi lakay li guys, ok, li gen anpil plezi lakay li. La a l ap sòti. Yes. La a l sòti. Mezanmi gade kijan dan m jòn mezanmi. Men yo toujou di e dan jòn ki pi bon. Men m pa renmen pa m yo. M pa renmen yo, m p ap ban nou manti. M tande fòk ou gen anpil lajan pou fè dan blan. Gen yon dam ki di m li met pa l lan pou 40 000 dola. M di, en, sa poko level mwen. Ban m tann toujou. M pa di m p ap fè l non, men m gen yon lè Bondye ap fè m ka fè 40 000, plis ke 40 000 dola. Paske pou m al met yon bagay pou 40 000 dola nan dan m, m garanti nou sa timoun, fò m ap fè 5 fwa 40 000 dola. Alò pou m pran 40 000 dola US, m gen fanmi, m gen zanmi ki nan nesesite. Lè m di zanmi, mezanmi, e pa zanmi nou konprann nan non, tankou zanmi, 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 konfyolo nou. Lè m di zanmi, se ti zanmi tankou bay, ti bagay zanmi danfans, ti bagay lontan, m ka ede yo si yo nan yon pwoblèm. Mezanmi, m pa nan fou, nou konn sa. E sa k fè m di nou jan de konsèy sa nou menm bezwen ban mwen yo, m pa nan fou okenn zanmi. Paske m te ka mouri nan dènye eksperyans zanmitay ke m sot fè la. Tan mesye sa renmen moun da. Tan l renmen moun da, m pa konn kòman l fè te konn fè pran yon fanm bouda plat. Li renmen moun da twòp. Ok, kounye a nou fin jwe. M pral benyen, li di m konsa, ann fè spò. Kounye a li fè m moute sou do l pou l fè spò. M touye l frèt. Wi. Talè a m te wè l t ap moute. Fou, fout manti yon ti sipò m te ba li. Kounye a la a pa m moute l pa ka moute. Men mwen, men mwen papa. Kounye a wè, li vin fè menm sa m te fè a, li vin moute sou do m pou l chwe m. Enjoy guys, so sa se nou ki rive nan douch kounye a, ki pral bwose. San lanmèdan. M poko wè moun anmèdan konsa se mari m. Wa janti paw, li janti li anmèdan an menm tan. Anmweyy. Li bezwen foure l nan bouch mwen nou wè. Wa anmèdan paw se pa pase m. Nou jwe tankou de timoun, lè nou fache, nou fache tankou de granmoun, lè n ap jwe nou fache tankou de timoun. Nou jwe tankou de timoun. Li plen bwòs mwen ansanm avèk pat, li plen l, plen l. E pat lan pike. Pandansetan li met yon ti gal nan pa l lan. Nou wè sa l fè? Mesye sa tèlman anmède m timoun. Antouka m renmen l konsa. So m ap viv yon pakèt bagay ke m pa t konn viv en amour. Ok. Kounye a m santi m nan po m, nan sans mwen.